Bon librifyan natirèl ke ki genyen an se swente, se sa ki soti nan kò fi an. Depi nèg lan touche l, li gentan swente. E li p ap posib pou yon moun ki gen yon pil tan ki pa fè bagay pou yon nèg touche l, li swente. Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, mwen vin ba nou rezon ki fè nou dwe fè bagay chak jou. Pou ki rezon nou dwe fè bagay dri lè nou nan yon relasyon. Se de sa ke m vin pale nou jodi a. Men avan ke m rive pi lwen, m ap envite w, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, ki fenk ap pase sou chanèl sa, mwen espere ke videyo sa se rezon ki fè ou abòne. Pou w abòne avèk chanèl mwen an, w ap jis peze ti bouton wouj la ki make abòne a oubyen subscribe, epi w ap peze j'aime si w renmen videyo a. M espere ke nou enjoy de ti videyo sa. Ou menm ki te abòne avèk chanèl la deja, m espere ke ou toujou rete abòne e mwen toujou pote bèl ti videyo pou nou pou m kapab fè nou plezi. E pa bliye, al swiv mwen sou Instagram sou non Daphne Paul. M ap ekri l pou nou. Jan nou wè ke m ekri l la, se konsa li ekri. Gen anpil moun ki di m konsa al DM sou Instagram pou yo te ekri m sou mesaj, pou yo te ka poze m kesyon. So yo pa jwenn mwen. Se jan nou ekri Daphne Paul la. M ap ekri Daphne Paul la pou nou. Jan nou wè ke li ekri an, se konsa pou nou mete l epi n ap jwenn mwen. Ok? Mwen renmen nou anpil. Ann kontinye videyo a. Ann pa fè anpil pale, ann kontinye. Jodi a, mwen vin pale nou de rezon ki fè ke ou dwe fè bagay chak jou, ki konsekans pa fè bagay fè sou lavi nou, sitou pou medam yo, ki konsekans pa fè bagay fè sou nou menm. E lè m ap pale de nou sipoze fè bagay chak jou, se pa fè bagay avèk nenpòt moun, nan nenpòt kondisyon, kouche pasi, pala, avèk nenpòt tip de moun, san pwoteksyon, nou ka atrape nenpòt maladi, se pa de sa m ap pale. Fè bagay chak jou, se fè bagay ansanm avèk yon moun, yon moun ke w renmen, se pa mari moun, se pa mache pran mari moun ni madanm moun. Se fè bagay avèk yon moun ke nou renmen, ke nou kapab enjoy de moman. Se de sa ke mwen vin pale nou. E konsekans pa fè bagay fè sou moun, lè ou pa fè bagay, li kòmsi li pote yon strès pou ou. Ou santi ke ou pa konplè, ni pou fi ni pou gason, ou santi ke ou pa konplè, ou santi ke ou manke yon bagay, ou toujou gen nè. Ou konn tande lè moun yo ap pale, lè yon moun nève fasil, li toujou nève, li toujou boude, epi pou nenpòt ti bagay li joure, gen moun ki konn ap di konsa, ou gen nè, wi se nè moun nan genyen vre, li gen nè fè bagay, li pa jwenn nèg, oubyen li pa jwenn fi. Ou wè depi yon gason gen yon nonb de tan li pa janm fè bagay, li pa fè bagay, nèg sa toujou fache. Li vin tankou yon gwo bouwo, li pèdi afeksyon, li pèdi lanmou, li pèdi kòmsi galantri l, li pèdi jènjan l, li vin tankou yon gwo vye bouwo, paske li gen bagay, li gen lontan li pa fè yon bagay, li se yon moun ki enkonplè. Lè w fè bagay, sitou avèk yon moun ke w renmen, ou jwenn anpil lanmou, anpil afeksyon, anpil love, ou konplè, ou konble, ou vin pi dous, ou vin pi dosil. Se kòmsi an bon jan moun yo konn di a yo donte w. Ou konn tande lè yon fi oubyen yon gason li bourik, tout bagay li toujou bouwo, ou konn tande granmoun yo di e donte w poko donte wi, kou donte w ap chanje. Ya, lè konsa ou donte. Depi w wè ou jwenn bon love, ou donte, ou se yon moun ki konplè. Ou konn wè ke lè nou te nan laj, lè nou te kòmsi nan 17 an, 16 an, 15 an, timoun yo yon ti jan yo pi cho. Kòmsi yo an fe, yo vle jwi lavi yo, se fè bagay isit, se fè bagay lòtbò. Anfèt, avèk mennaj yo, wi, byen antandi. Yo fè bagay dri, disi pou 20 an, 22 an, apati de 24 an, moun nan kòmanse panse yon lòt fason. Apati de 24 an, moun nan kòmanse ap panse ke li vle fè vi l, fòk li marye, fòk li gen pitit, fòk li gen yon fwaye. Lè konsa, moun nan gen tandans kòmsi pou l di konsa ke li p ap fè bagay ankò paske li vle pou devan l sere pou l ka tounen tifi. An bon kreyòl, pou l ka vin ret tifi ankò. Anfèt, se sa medam yo panse. Ke si yo fè yon pil tan yo pa fè bagay, y ap vin retounen tifi ankò. Ban m di w yon ti pawòl. Lè w gen yon nonb de tan ke ou pa fè bagay ankò, ou vin sere. Certes, sere pa vle di ke ou tounen tifi. Ok. Men kisa ke lè w pa fè bagay dri, ou gen yon nonb de tan ke w pa fè bagay, li fè sou ou. Pou medam yo, lè w gen yon nonb de tan ke w pa fè bagay, li fè w pa ka swente, li fè ke ou pa sou gason. ou pa ka swente, ou pa sou gason, ou pa anvi fè bagay, ou pa gen anvi fè bagay. Ou konn wè gen de fi ki tou ki konn gen anvi fè bagay oubyen lè l gen règ li oubyen aprè règ li, ou pa sou anvi gason, ou pa sou anvi fè bagay. Lè ou resi dakò pou fè bagay ansanm avèk mari w, kisa ki ka vin pase? Ou ka fè l epi ou blese. E lè ou blese, ou gen risk pou w atrape enfeksyon. Paske si ou fin fè bagay ansanm avèk moun nan, w al pipi, w ap santi bouboun ou ap brile w. Lè w santi bouboun ou ap brile w, ou lave l, ou ka manyen l kòmsi depi w santi bouboun ou ap brile w, ou ka atrape enfeksyon. Pa bliye maladi sida, gen de seri de enfeksyon, se pa rapò ansanm ak kontak san avèk san. E si w te fè bagay avèk moun nan ke san pwotèj, san pwoteje, ou ka atrape yon maladi, ok? Sa se youn. Men si ou te librifye, ke ou te itilize, ke ou te swente, ou te swente byen nòmalman, sa te ka koz menm lè ke ou fè bagay ansanm avèk moun nan san pwotèj, wi, gon enfeksyon ou te ka pa atrape, ok? Sa se youn. E dezyèmman, lè w gen yon nonb de tan ke w pa fè bagay, bouboun ou vin tèlman sèk, menm lè ke w itilize librifyan, librifyan pa ka fè anyen pou ou. E ban m di nou, gon nivo ke bouboun ou sèk, se pa bon ou gen bon bouboun non. M konn wè gen de fi ki di bouboun nan sèk, bouboun nan sesi, bouboun nan sela. Bouboun nan sèk, se pa ke lè moun nan pa ka fè penetrasyon non. Si w fè yon nonb de tan ke ou pa fè bagay, se nòmal pou kèlkeswa tip de fi a, kèlkeswa fi a pa t gen bon bouboun oubyen l te gen bon bouboun, depi l fè yon nonb de tan ke l pa fè bagay, se nòmal bouboun li ap toujou sèk. Lè w gen bon bouboun, se lè ke menm lè ou fin fè bagay kounye a, w al fè bagay ankò ansanm avèk nèg la, nèg la ap remake ke bouboun ou bon. Nòmal, li toujou mandann, jan Dominiken yo di, koko mòldann. Bouboun ou toujou nòmal, li toujou an bon eta. Menm lè w fèk fin fè bagay kounye a, ou al retounen fè l. Se sa ki gen bon bouboun. Se pa lè bouboun ou sere, ou gon pil tan w pa fè bagay, ke ou gen risk pou w blese, epi w ap di konsa ke w gen. Paske lè w swente, penetrasyon an fèt pi fasil, li pi dous, ou jwenn plis vibe, ou plis enjoy ou menm ansanm ak ni ou menm, ni patnè ou a. Men lè ke bouboun ou tèlman sèk, li fè w pase mizè, pa gen feeling. Paske si w ap fè yon bagay se fè l mal li ap fè w mal, ou p ap gen anvi fè l. Ou p ap jwenn feeling. Ni moun nan tou, li p ap jwenn feeling paske l fè l pase twòp mizè. Se pa koko sèk, e pa bouboun sèk k ap fè w konnen ke ou gen bon bouboun, ok? Si w fè yon nonb de tan ke w pa fè bagay, se nòmal pou bouboun ou sèk. Men ni pou gason tou, lè l fè yon nonb de tan ke li pa fè bagay, li pa sou fi an, li pa sou fanm. E lè li resi vin dakò pou l fè bagay ansanm avèk yon fi, li bouwo, li bourik, li pa bay, li pa pran san l pou l bay fi an love. Epi nenpòt ti bagay, li gentan vini, e depi l vini, pa gon tonnè k ap fè nèg sa rekanpe ankò. Paske li gen lontan li pa fè bagay ansanm avèk fi, li pèdi anbyans lan, li pèdi feeling fè bagay lan, ok. Depi w wè l gentan fin voye, pa gon tonnè k ap fè l ankò, li p ap jwenn plezi, li p ap ka bay madanm ni plezi, li p ap ka, epi l tankou yon gwo vye bouwo tou. Li nèke fini, l fouye rad sou li, li fini. Epi pa gen pi bèl feeling ke sa, se pou fin fè bagay ansanm avèk yon moun ke w renmen, epi nou kontinye kole sou kabann nan, n ap pale, n ap bay blag, n ap jwe, n ap konvèse, ok? Pa gen pi bèl feeling ki genyen nan sa. Epi medam yo, pa bliye, chak fwa ke nou fin fè bagay ansanm avèk yon gason, toujou al pipi. Paske lè w fin fè bagay la, w al pipi, tout risk enfeksyon ke w te kapab resevwa, yo ale nan pipi an, ok? E tout mikwòb ke bouboun ou te ka resevwa, li ale nan pipi an. Sa vle di, pa janm bliye, depi w fin fè bagay avèk yon nèg, ou rantre nan douch, ou pipi, ok? Ann retounen sou sa nou te ye a. Ya, se risk sa ke ou genyen pou pran lè ou fè yon pil tan ke ou pa fè bagay. Mesye, mesye dam, lè nou di konsa n ap fè yon bon tan nou p ap fè bagay ankò, n ap tann se lè nou marye avèk mari nou pou mari nou vin jwenn nou tifi. Yon sèl bagay mari nou ap wè, l ap sèlman wè ke nou sere anpil. Men li p ap wè anyen ankò, ok? L ap sezi wè li marye ansanm avèk yon bouwo, l ap sezi wè ke, fi a ap sezi wè ke li marye avèk yon bouwo, nèg la ap sezi wè ke li marye ansanm avèk yon bouwo. Paske depi w fè yon pil tan w pa fè bagay, ou vin konsa. Ok? Fè bagay li fè w dous, li fè w janti, li fè ou toujou gen souri sou lèv ou, toujou gen kè kontan, li ba w bon ten, ou pa granmoun fasil, ou toujou bon imè. Paske moun ki granmoun fasil se moun ki toujou fasil, ki toujou nèvan, min li toujou mare. Men osito ke kè w toujou kontan, ou toujou gen de bòn imè, ou toujou ozanj, e pa fasil pou kòmsi pou figi w, pou ap, lè fini, ou swente fasil, fè bagay la li pi dous, ou jwenn plis vibe, ou jwenn plis feeling. Medam, bay mari nou manje, bay mari nou bon ji, epi lè fini fè bagay lendi, madi, mèkredi, jedi. Ou pa ka fè l lendi, madi, mèkredi, ou fè l lendi, mèkredi, jedi. Ou fè l chak 3 jou, ou fè l chak 2 jou. Ou fè l yon lè, men ou pa fè yon pil tan pou di konsa ke nan, si w gen yon bon tan, si w pa t nan fè lavi gason ditou, ou pa t nan lavi fanm ditou, sa se yon lòt bagay. Men si w te gentan ladann deja, epi ou di konsa ke ou pral fè yon pil tan, monchè, se w ap sezi wè w transfòme. W ap sezi wè jan w te ye a ke ou p ap konsa ankò. M espere ke nou te renmen ti videyo sa, nou te enjoy de ti videyo sa, ke m renmen nou anpil, anpil love pou nou. Mèsi paske w fè pati de team Konekte ansanm avèk lanmou.